Salut tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin yon nouvo videyo pou nou, m vin moutre nou 6 kote ki pi bèl an Ayiti, jan n ap gade la. Si w ta renmen konnen, fin gad videyo a jiska lafen pou w ka dekouvri sa m pral moutre w la, ok? Top 6 kote m pral moutre nou ki pi bèl an Ayiti. Sizyèmman, ki se Basen Ble, nan vil Jakmèl la. Jan n ap gade la, yon bèl kote. Moun kay benyen la, bèl ti kote, waw, trè joli. Gade yon bèl peyi nou gen, se konsa pou leta ap mal pase avè l. Ap maltrete bèl ti peyi sa, men li. Bèl ti kote mezanmi, jan n ap gade la, pa bliye like, abòne, pataje l si w renmen peyi w ak tout kè w. La w ka vin pran ti plezi benyen w, men li. Senkyèmman, Kap Ayisyen se yon bèl vil mezanmi, kote gen anpil bèl kote, bèl plaj mezanmi, se Kap Ayisyen mezanmi, se konsa wè menm touris vin vizite Kap Ayisyen paske se yon bèl kote li ye mezanmi, gen anpil frechè la, nou gen yon bèl ti peyi pou konsa pou gouvènman leta ayisyen ap maltrete nou. Mezanmi se tèt ansanm peyi nou ap vin pi bèl ke jan li ye a mezanmi. Si te gen tèt ansanm peyi nou tap pi bèl. Jan nap gade la yon bèl ti kote se Kap Ayisyen mezanmi ou ka vin nan plaj la jan nap gade la bèl ti kote bèl vil la menm gen pou may la. Ok nou pral pati pou katriyèm an se Lagonav. Lagonav se yon bèl kote mezanmi jan nap gade la moun ap lapèch bèl plaj waw mezanmi. Sa fè m anvi al la mezanmi. Jan nap gade la mezanmi, si w renmen peyi w pa bliye like videyo a, pataje l, abòne. Ok, se konsa pou w ka ankouraje m nan travay map fè a. Ok, jan nap gade la bèl ti kote nan peyi Ayiti, menm blan vin pran plezi yo Ayiti. Si te gen tèt ansanm peyi m tap pi bèl la. Ok, jan nap gade la. Twazyèmman ki se Île de la Tortue, jan nap gade la, bèl ti kote, bèl ti kote mezanmi. Jan nap gade la, otèl, bèl ti kote mezanmi. Nap gad chaloup sou dlo a, ti bato, se konsa li mezanmi. Moun ap pran plezi yo sou dlo a, bèl vi mezanmi. Si te gen tèt ansanm peyi m tap pi bèl. Jan nap gade la mezanmi, anpil plezi, men li, lè m Ayiti fò m al pran ti plezi m la. Se konsa li, moun ap pran plezi sou dlo a mezanmi. Se l'île de la Tortue. Se bèl kote, l'île de la Tortue mezanmi. Jan nap gade la. Bèl kote. Nap gad ti forè la, menm blan ap pran plezi yo dòmi. Pa bliye like videyo a mezanmi. Pataje l epi abòne. Se konsa nap gade la, pye bannann, bann bagay. Ok, ti forè, bagay. Men bon nou pral pati pou dezyèmman ki se Lartibonit. Mezanmi se Latibonit, jan nap gade la se Latibonit. Jan nap gade la se Latibonit. Wi, se Latibonit, nap gade bèl dlo. Gad kòman yon nèg ap vire sou dlo a tou won, sou yon moto dlo, men li. Nèg sa pran plezi l. Jan nap gade la, gen ti chaloup. Se konsa nap gade la, vil Latibonit. Bèl kote mezanmi, bèl kote, mwen renmen sa. Pa bliye like videyo sa. Epi ban m yon grenn abòne pou ka ankouraje m pou travay map fè a. Ok, gad kòman moun ap pran plezi yo. Se Latibonit jan nap gade la. Moun ki konn al Latibonit nap wè se Latibonit. Ok, anpil plezi mezanmi. Peyi m gen bèl kote mezanmi. Peyi m bèl anpil. Se nou k pa met tèt ansanm pou n fè l pi bèl ke jan l ye a. Ok, gen bèl plaj, bèl kote, men li. Men nap gade la, anpil plezi Ayiti. Wap wè anpil nan blan vin vizite Ayiti sèl pou plaj yo. Gen anpil bèl plaj. Ok, wè kòman moun ap pran plezi yo. Men li bèl. Nimewo 1, se Île à Vache, jan nap gade la. Île à Vache, bèl kote ankò mezanmi, bèl ti plaj. Mezanmi, gen bèl kote Ayiti mezanmi, gade, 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 gade. Se Île à Vache jan nap gade la, se Île à Vache nap gade la. Pou moun ki pa konnen, moun ki konnen ap gentan wè se Île à Vache. Se bèl kote mezanmi, men li, bèl ti kote, waw, trè joli mezanmi. Men li, se yonn kote ki pi bèl Ayiti ankò, se Île à Vache. Anpil bèl bagay Ayiti mezanmi. Bèl kote, bèl kote, gad kòman moun ap pran plezi yo sou dlo a, sou ti chaloup yo, kannòt yo. Gad yon nèg kap pran plezi l la mezanmi. Anpil koze, anpil bagay mezanmi. Pa bliye like, abòne. Se la nou met fen a videyo a mezanmi. N ap tande m nan lòt videyo ankò. Ok? Baw, baw!